pas desiziv nan ka sa. Ebyen se sa k rive Vinicius. Vinicius, 50% gòl li yo, se li kreye yo. Vinicius pa viv de pas desiziv koyekipye vrèman. Ou konprann? Donk, pou nèg la ap kreye gòl, e Vinicius se yon nèg yo siveye tankou lèt sou dife. Se pa yon nèg ki lib sou teren non. Jodi a la, se jwè yo make plis nan foutbòl la wi. Vinicius Junior. Malè a yon antrenè si w pa fè double team sou Vinicius. L ap manje w. Men se nòmal pou l pa ka fè 30, 35, 40 gòl nan yon sezon. Vinicius pa tann ekip jwe pou li. Se pa tankou, pa egzanp, Mbappé, tout moun ap jwe pou li, pennal se Mbappé, e kaziman tout aksyon se Mbappé ki fini yo. Pa konsa Vinicius jwe. Vinicius jwe nan yon lòt rejis li menm. Li se yon elye goch, e jeneralman li pati de dèryè pou l al met danje a nan kan ekip advès lan. E yo siveye l tankou lèt sou dife. Donk, si yon nèg w ap pale Vinicius mal, pa rale kantite gòl li fè. E gòl yè lan montre w tout diferans ant Vinicius ak Mbappé. Konbyen fwa nou wè Mbappé fè yon gòl konsa? Bon, te gen yon oditè ki te rele la. Men yon misye ki te gen madichon wi. Misye ap di ke Mbappé konn jwe boul ke Vinicius. Nan ki foutbòl? Mbappé kapab pi gwo jwè ke Vinicius. Sa, pa gen diskisyon sou sa. Mbappé se yon pi gwo jwè, yon pi gwo sipèsta ke Vinicius. Men konn jwe foutbòl, pa menm gen konparezon. Dayè pi gwo defo Mbappé, Mbappé gen pwoblèm lè l nan 1 kont 2. Depi w double makaj sou Mbappé, li pa gen espas pou l kouri avèk defansè yo, l ap remèt boul la. Paske li pa gen drib. Tout drib Mbappé se feinte de frappe epi li kase. Misye pa gen drib non. Mbappé pa gen drib. Vinicius se eleman ki pi danjre k gen sou sikwi a. Pa gen konparezon menm ant 2 nèg yo nan zafè konn jwe foutbòl. Fò w nèg mechan anpil wi pou w ta di Mbappé konn jwe ke Vinicius. Fò w ta mechan monchè pou w ta di yon bagay konsa. Mbappé pi gwo jwè ke Vinicius. Atansyon wi. Men pi konn jwe pa gen konparezon ditou. Misye fè yon gòl venu de nulle part wi. Se pa yon gòl m wè deja. Èske w wè gòl sa deja? Yon nèg ki nan yon kare, nèg la sòti nan kare a, san ke l pa fè pas bay pèsòn, li drive tout defansè yo l al fè yon gòl. Se misye ki kreye espas li ankò. Misye pa pwofite de apèl de bal pèsòn. Misye pa fè yn de avèk pèsòn. Se pa ti gòl piti non. Mesye sa k pou nèg la ba li l. E yon gòl ekstraòdinè, 2 gòl a 1 pou ekip Real Madrid lan. But enskri a la 34èm minit de jeu. E la ankò m ta gon yon lòt bagay m bezwen di, se m panse ke fò chanpyona Despay lan fè efò sou sa. Se sa yo rele la goal line technology, la technologie sur la ligne de but. E gòl yè lan, a l'œil nu, ou pa wè si l gòl, à l'œil nu. Men se VAR lan k rele abit lan. Men m panse ke fòk an Espay, m pa vle di nenpòte kwa, men m pa kwè se mont abit la k vibre non. Teknoloji sou la ligne de but lan, li koute 4000 euro pa mwa, pa klèb, pa stad, pa stad. Antretyen, e se yon bagay teknolojik ke li, sa k fè yo rele la teknoloji sou la ligne de but.